sou Panse Oze oubyen Fleur et Couronne pou dezyèm edisyon ribrik ki chita sou gwo pwoblèm sosyete ayisyèn nan, mantalite l ak edikasyon. Nan premyè edisyon an, nou te wè pwoblèm ki vini de eritaj koupe tèt boule kay, gè total la. Jodi an nou pral wè 2 pwen, ki se rapò mèt esklav nou trennen nan sosyete nou an, nan tip dedikasyon ke nou ap bay, epi tandans nou genyen pou nou konfonn dwa ak valè. An atandan, abòne a chèn nan pou nou pa manke rès pwogramasyon chèn nan. Epi pa neglije tou kite kòmantè, se yon mwayen pou nou kapab gen yon deba global. Timoun ki byen elve lakay nou, se timoun ki pa leve tèt gade granmoun nan je. Lè nou leve yon timoun avèk reflèks sa a, kilè timoun sa a ap aprann genyen yon rapò adilt ak adilt, dòm a òm avèk lòt moun nan sosyete a? Li toutafè nòmal ke moun sa a ki edike nan kondisyon sa a, li genyen 2 tip de rapò avèk moun. Si l estime ke li pi avanse ke moun nan, enben li ap atann ke moun nan bese tèt devan l. E si l estime ke moun nan pi avanse pase l, li rete tèt atè devan moun nan. Tankou yon zonbi, tankou jan yon esklav pa t gen dwa leve tèt gade mèt li. Dezyèm pwoblèm nou genyen nan sistèm nou an, se ke entegrite fizik timoun nan lè l ap grandi, li aladriv. Yo pa janm aprann timoun sa a ke li genyen yon entegrite fizik e l pa dwe touche ak entegrite fizik lòt moun. Depi timoun nan antò, depi l fè yon bagay, se rigwaz, se matinèt, se fil kouran. Li pa konn leson l, rigwaz, matinèt, fil kouran. Ou te di l fè sa, l pa fè l, rigwaz, matinèt, fil kouran. A chak fwa gon bagay ki pa mache, timoun nan pran kou. Li enève ou, kè w pa kontan, li pran kou. Ki pwoblèm ou kreye nan sosyete a lè w edike timoun konsa? Li tout, premye pwoblèm nan se ke adilt ke timoun sa a vin tounen an, li pa gen reflèks pou l rezoud pwoblèm alamyab. Li pa gen reflèks pou l rezoud pwoblèm pa vwa legal. Depi gon pwoblèm, enben, li pral touche a entegrite fizik lòt moun nan, premye reflèks li, se goumen l pral goumen, se kou l pral bay. Paske youn nan bagay pou nou met nan tèt nou, se ke konpòteman moun, li plis depann de abitid ou, de reflèks ou, ke de refleksyon ke w ap fè. Refleksyon ou fè la, dan aksyon an, se pa refleksyon an k ap vini. Donk, si w pa bay tèt ou yon abitid pou aplike refleksyon sa a tout tan, ou fòse tèt ou fè l, ou p ap gen reflèks la. Sa w abitye a, se li w ap fè. Ò, lakay nou, a ki sa nou abitye yon timoun, se a baton. Pwoblèm sa a, li tèlman grav ke pa an Ayiti sèlman, menm nan kominote ayisyèn lòt kote, bagay sa poze anpil pwoblèm lakay nou. Pa, sa gen kèlke semèn, mwen gen yon zanmi m ki li gen yon pitit, epi li an kolokasyon avèk yon lòt dam, yon ayisyèn ki gen yon timoun tou. Enben, dam sa a, yon timoun 5 an, li kale timoun nan pou nenpòt bagay. Timoun nan pa vle manje la, fil kouran l te gentan nan men l. Lè zanmi m nan pale avè l pou l eksplike l ke li pa ka fè sa, repons li, l di se li pa gen ti blan la, l p ap vin leve pitit tankou ti blan la. Se ti ayisyen l genyen, fò l leve l tankou ti ayisyen. Bon, prezantman ni li ni zanmi m nan nan pwoblèm paske gouvènman peyi a, leta peyi a aprann fonksyònman an. Non sèlman li menm li gen pwoblèm pou tip de fonksyònman sa a ke l gen a pitit li an, men zanmi m nan tou vin twouve l nan yon iltimatòm kote ke swa l kite kay la, oubyen yo pran pitit pa l la nan men l paske li ekspoze pitit pa l lan a vyolans ke dam sa a ap fè sou lòt timoun. Donk pou m moutre nou, lè leta peyi sa yo fè l konsa, se pa paske yo pi renmen pitit ou a pase w non. Se paske yo panse sosyete. Yo panse a reflèks timoun sa a pral genyen lè l vin gran nan sosyete. E vyolans lan, yo pa vle l pou sosyete yo a, se sa k fè yo pa ka tolere ke w ap grandi timoun nan nan vyolans sa. Sa ki pi di nan koze sa, se ke tonnè boule nou, se nou ki gen rezon. O pwen ke souvan nan dyaspora ou jwenn de paran ayisyen ki pran abitid rantre Ayiti avèk timoun oubyen voye timoun nan Ayiti pou y al byen wonfle li, pou yo montre l lavi. Anvan nou deside ke fason nou fè a se li k bon, m envite nou pran abitid evalye rezilta konpòteman nou. Se sèl konsa w ka konnen si sa w, jan w fonksyone a se li k bon. E pou kominote ayisyèn nan nan lòt peyi, nou genyen mwayen nan men nou pou nou evalye, pou nou konpare. Apa kominote jitan oubyen roumen ki an Ewòp ki vrèman pa avanse, nou souvan nan tout peyi yo ki avanse yo pami kominote ki mwen reyisi. An Amerik di Nò, pa egzanp, nou se kominote ki pi di a timoun, n ap bat timoun, e poutan, nou pami kominote ki gen plis, ki pwodui plis delenkan. Nou se kominote ki pi di a timoun, k ap bat timoun, lè nou rive nan inivèsite yo, se pa nou menm ki plis. Nou pami sa ki mwen reprezante yo. Nou di a timoun, n ap bat timoun, rive nan antrepriz yo, nan nivo kad yo, yo pa wè nou. Sou ki baz nou deside ke fason n ap aji a se li k bon? Kòman nou evalye l? Pitit nou rete tèt atè, yo pa ka gade moun nan je. Se konsa nou reyisi yo. Donk se pa eleman n ap pwodui pou sosyete a, se esklav n ap pwodui pou pa gade mèt nan je. Kounye a, si nou ap pale solisyon, ou kapab toujou mande, ben, si w pa bat timoun nan, ki mwayen ou gen nan men w pou korije l? Premye bagay w ap met nan tèt ou, lè w fè yon timoun, menm si se ou k fè l, se pa byen prive w li ye. Avèk timoun sa, ou gen yon responsablite anvè sosyete a. Ou p ap pwodui yon bon mari pou madanm ni, ou p ap pwodui yon bon madanm pou mari l, se pa sa k responsablite w. Responsablite w se pwodui yon bon eleman pou sosyete a. Yn fwa ke w gen sa an tèt, ou dwe gen yon plan, paske se yon travay a lon tèm. Ou dwe gen yon plan, yon objektif. E chak aksyon ke w ap poze a timoun sa a, li dwe rantre nan plan. Fòk timoun nan gen de bagay ke l renmen, e se sou sa l renmen yo ke, dabò, w ap akonpaye l ladan yo pou epanouisman pèsonèl timoun nan, men tou se avèk yo w pral sèvi pou korije timoun nan, pou pini timoun nan. Paske fòm de koreksyon sa a, fòm de pinisyon sa a, menm si timoun nan ta devlope mòd reflèks sa yo, se pa bagay ki pral deranje sosyete a. Paske, antan ke adilt, si yon moun desevwa l, li te gen yon avantaj li vle fè moun nan benefisye, li pa fè moun nan benefisye avantaj lan, li p ap gen pwoblèm ak lalwa, li p ap twò deranje sosyete a. An revanch, si antan ke adilt, lè l gen yon bagay ke l pa dakò, se goumen l goumen, se entegrite fizik moun li vyole, enben l ap fini nan prizon, l ap fini blese, l ap deranje tèt li, l ap deranje sosyete a. Men pou ki rezon ke mòd de fonksyonman baton an, fò nou fè yon kanpe sou li. Se pa paske nou fache, nou move, nou oblije bat. Lè nou fè l konsa, se repete n repete sa yo te konn fè sou nou. Nou dwe fè atansyon pou nou chanje l. Dènye pwen m vle touche nan kesyon rapò mèt-esklav lan, anvan nou pase sou dezyèm pwen an, se moun ki nan fonksyon ki vini avèk otorite. Lè m di moun ki nan fonksyon ki vini avèk otorite, m vle pale de polisye, de jij, de eli yo. Souvan, moun sa yo gon tip de rapò avèk popilasyon sivil lan ki sanble avèk yon rapò mèt-esklav. Yo bliye si se yon fonksyon ke yo genyen, yon djòb ke yo genyen, e ke otorite ki lye a djòb sa a, li inikman nan kad djòb la. Se pa yon otorite w genyen sou sitwayen nòmal la. M raple m, a tit degzanp, yon match foutbòl ki te genyen ant yon ekip lapolis, sètadi yon ekip polisye epi yon lòt ekip, m pa sonje ki vil nan peyi an. Epi, lòt ekip lan ap genyen match lan sou ekip polisye an. Evidamman, se yon match foutbòl, ou nan tribin kòm fanatik, ou nan graden, lòt fanatik wè ekip li ap genyen pa w ap pèdi, yo kontan, y ap fawouche w. Se yon bagay ki toutafè nòmal nan kad yon match foutbòl. Sof ke nan ka sa a, polisye bat moun, polisye arete moun. Deja, se pa byen, merite sanksyon, men la ankò ou ka eseye konprann. Ou ka di, bon, se moun li ye, se ou ap fawouche l, li fache, li gen yon move reyaksyon. Sa pa jistifye anyen non. Fòk yo sanksyone l wi. Men sa ki pral deranje m plis, se lòske yon kwonikè spòtif respekte nan peyi a, yon direktè dopinyon, yon moun ke lòt moun pran pou referans, pa ezite yon segonn pou l di, se nòmal, moun yo se polisye yo ye ou pa gen dwa fawouche yo. Donk, pou li menm, se toutafè nòmal ke polisye yo, yo bat moun, yo arete moun nan kad yon match foutbòl ke y ap gade. Sa a, li grav nan sosyete nou. Lè w polisye, otorite w genyen an, ou genyen l inikman nan kad travay ou. Ou pa gen otorite sa a lè w ap gade yon match foutbòl avèk lòt moun. S on metye w gen nan men w, s on pwofesyon, s on travay ke w ap fè. Ou imajine w si l te konsa nan tout ka? Ou imajine yon jinekològ ki deside ke nenpòt kote l rive, l ka di nenpòt fi, retire kilòt sou ou, ban m gade flendeng ou? Li pa t ap posib. Men se menm jan pou polisye a wi. Ou polisye nan kad travay ou. Jinekològ la, w al lakay li, ou gen yon pwoblèm, w ap dezabiye w, l ap analize, l ap konsilte w. Men l pa ka wè w nan lari a, l di w retire rad sou ou, ba l gade. Enben menm jan pou polisye a, nan kad travay ou, ou gen yon otorite. Men otomatikman ou pa nan kad travay ou, ou sou menm pye dekalite avèk lòt sitwayen yo. Dezyèm aspè ke nou ap abòde nan kesyon mantalite nou ak edikasyon nou ki pa bon pou kapsil sa a, se diferans ant valè e dwa. Avan nou antre danble nan kesyon an, kite m raple moun legliz yo, relijye yo, nou pa an teyokrasi. Se pa lalwa Bondye ki ap dirije sosyete a. Relijyon nou, Bondye nou, li entim, li pèsonèl, se ant nou menm e sa nou kwè ladan l nan. Une fois que c'est dit, ann antre danble nan kesyon an. Diferans ant valè e dwa. Le dwa, se sa ki ekri nan lalwa, se sa ki pral detèmine konpòteman nou youn ak lòt. Se apati de dwa ke m ka deside si m fè sa a, si w fè m sa a, m a pral pote plent e m ap mande reparasyon. Mwen menm tou, m konnen m pa gen dwa fè w sa a, paske lalwa pa pèmèt mwen fè w sa a. Se ledwa ki pral deside, apati de aksyon m, si m an kontravansyon avèk Leta. Apati de aksyon m, èske gen yon sanksyon ki prevwa, legal ki prevwa pou mwen. La a, nou nan domèn dwa. Li enpòtan pou konprann ke dwa a se sèl, inik bagay ki reji konpòteman mwen menm avè w nan sosyete a. C'est le droit, rien d'autre. Valè, se sa ke paran m pral enkilke m, se sa ke m pral pran legliz, se sa ke m pral devlope an fonksyon de tip de frekantasyon m, de moun mwen byen avè yo, de lekòl m pase, eksetera. Sa a se valè. Enben, valè a, menm jan avèk relijyon w, menm jan avèk Bondye w, valè a, li pèsonèl, li entim, li pa kapab detèmine tip de konpòteman ke w ap genyen avèk vwazen an. Sa pou mete nan tèt ou, se ke valè w genyen an, vwazen an gen dwa pa genyen l. E se kòrèk, se nòmal. Pa gen anyen ki oblije vwazen an genyen menm tip de valè avè w. Men nou toulède nan menm sosyete an, nou toulède gen menm dwa. Avantaj ou genyen, se ou k deside ki moun w ap chwazi kòm zanmi w, se ou k deside ki moun w ap chwazi nan antouraj ou. Ou kapab, se toutafè nòmal, chwazi antoure w de moun ki pataje menm valè avè w. Se kòrèk. Men zanmi an, vwazen an ki pa pataje valè w yo, ou pa gen pou stigmatize l, ou pa genyen pou vyole dwa l. Sa a se enpòtan. M gen yon ti anekdòt ki kapab ede nou eksplike sa. Yon demwazèl ki nan yon kamyonèt, men li mete yon pantalon oubyen yon jip, m pa konn kijan yo rele sa, men ki pa gen tèt. Epi li gen yon kilòt tanga sou li ki parèt anwo pantalon an. Yon eleman ki gen yon sache dlo glase nan men ni, li vide dlo a nan krak dèyè tifi a. Donk, li agrese l, li vyole dwa l. Nòmalman, tifi sa a, demwazèl sa a, bezwen reparasyon. Li bezwen fè yon plent, dwe gen yon sanksyon kont eleman ki fè sa. Se toutafè nòmal, paske se yon agresyon. Men sa ki tris, malerezman, nan sosyete ayisyèn nan, nan sosyete pa nou an, ou jwenn majorite moun ki temwen aksyon sa a, genyen menm tip de reyaksyon. Wi, se vre, li merite l, ap mache toutouni sou moun, fò yo fè yo sa. Men ki reflèks nou genyen nan sosyete nou an, lè yon moun ki pa, lè yo vyole dwa yon moun ki pa pataje menm valè avèk. M redi l ankò, nou p ap janm pataje menm valè. Valè yo varye de yon sosyete a yon lòt, de yon fanmi a yon lòt, de yon endividi a yon lòt. Men sa pa kapab anpeche ke nou viv nan menm sosyete a, donk nou genyen menm dwa. A oken moman, lefè ke yon moun pa pataje menm valè avè w, p ap janm otorize w pou vyole dwa l. Paske responsablite w li nan dwa l, pa nan valè. Se enpòtan pou nou genyen sa nan tèt nou. Rete branche chèn YouTube Panse Oze oubyen Fleur et Couronne paj Facebook pou pa manke swit ribrik lan. Paske kankou m di w se nan chak kapsil n ap devlope youn ou de pwen ki pa bon nan mantalite nou, nan edikasyon nou. A la pwochèn!